anfòm. E pandan m di nou pral restore sa k pou nou yo, jan chan mizik la di an, anvan m di nou sa m ap di nou an, m ap di nou bonswa, osinon bonjou, sa depan de ki kote w ap tande m. Pou m di w byen, se pa yon jounalis ke m ye, men senpleman, pandan m ap reflechi, m wè m kapab di kèk pawòl ki konsène peyi m. Tout moun konnen Ayiti pa gen pa renmen, paske depi ou se yon Ayisyen natif natal ou sipoze renmen peyi w. M konprann gen anpil moun ki di ah bon m bay Ayiti vag pou pwoblèm politik, pandansetan se sa mesye oligak yo t ap chèche, yo jwenn li bò kote yon seri de moun ki fèb nan lespri. Wi mwen menm pou kèlke tan la m konnen m pa m on ti jan abandone, rezon k fè m abandone m konprann se rezon politik men tout nanm mwen se an Ayiti l ye. Ok m pap fè twòp pale anpil men sa m vle fè nou konprann. M konnen gen anpil nan nou ki pral apresye sa ke m ap di an. Genyen tou k ap inyore l pa gen pwoblèm. Pèp ayisyen, nou te kapab pran konsyans nan moman kote ke Ayisyen toupatou ap sibi yon seri de imilyasyon. E menm imilyasyon sa yo, m kwè, alèd de rezo sosyo yo, sitou lè w ouvè TikTok, ou wè se de Ayisyen pifò bagay yo ap pataje. Men pou nou pran konsyans, pandan ke n ap pran konsyans, men an nou voye zye sou travay Kanada, m p ap di Etazini, an n di Kanada, paske se li menm ki plis afiche l nan sa ke nou wè la, kote ke yo pran sanksyon kont yon seri de gwo palto ki te entouchab an Ayiti, men Kanada touche yo. Men pandansetan Kanada touche yo, nou konnen peyi nou pa gen yon jistis ki pou fè swivi avèk sa Kanada ap pote pou nou yo. Men nou menm antanke pèp ki vle viv tout bon vre, nou sipoze aji. Imajine, ban m fè nou yon rezon. Pandan yo manyen nèg Bidjo yo, Abdala, yo manyen oligak sa yo, nèg gwo palto sa yo, fòk nou tande Izo, Ti Lapli, yo di y ap fon ti lapè. Yo pran pretèks, yo di se pou fèt la. Se pa vre. Men pandan yo di y ap fè lapè, ou tande gen kidnapin k ap fèt. Sa vle di, se yon bagay y ap swiv, y ap gade pou yo wè èske E sanksyon sa yo, se yon sanksyon ki reyèl. Sa k fè m di èske y ap wè se yon sanksyon ki reyèl? Sa vle di si pandan sanksyon an pran kont nèg sa yo, nèg sa yo p ap gen aksè pou yo antre zam avèk minisyon nan pò yo ankò. Kounye a, bal nèg sa yo pral fini, yo tou pran yon poz pou yo ka sere rès bal yo te genyen pou si gon atak k ap fèt sou yo. Fòk nou eseye reflechi sou bagay sa yo. Kounye a si nou menm pèp ayisyen nou pa akselere pou sanksyon yo mòde pou nèg sa yo kite peyi a pou yon lòt sektè vin envesti nan peyi a swa la dyaspora aprè pou lòt sektè ki serye pou gen lwa nan peyi a referandòm jis pou tout moun ka respekte prensip peyi a menm jan avèk tout peyi jis pou nou menm ka rale yon souf si nou pa akselere nan sans sa. Nou kite nèg sa yo menm jan prezidan Jovenel te di si nou kite nèg sa yo repran peyi sa ankò nap fè 50 an nan esklavaj wè nou pa kwè e fòk nou pa koute moun kap ekri ti bagay rizib kap touche 50 goud nan men yon seri de oligak pou yo twouble sak nan panse nou. Konprann byen sa m di an. Pa kite moun twouble nou. Imajine, lè m ap gade yon manifestasyon peyi lòk yo te fè kont prezidan Jovenel kote yo t ap di si nou pa voye l ale n ap mouri. Jan lari Pòtoprens te fèmen, èske nou panse menm moun sa yo, pou ki yo te sòti, genyen se pou 1000 goud, genyen yo menm ba yon 200 goud menm yo sòti. Èske nou panse Nan tout moun k ap mouri yo, pa gon kantite nan moun sa yo ki pèdi lavi yo, tandike menm moun sa yo se pou menm moun ki koz lavi yo elimine a, se pou yo yo t ap fè grimas. Antouka, m p ap di twòp bagay, m te vle fè ti mesaj sa pase, men dènye sa m ap di nou, pa bliye, tankou Boulos, yo pa janm site non l. E se youn nan nèg ki te fè konnen nèg Site Solèy yo se ajan devlopman yo ye, tandiske nèg sa yo se gang yo ye. E lè w pran Boulos, ou pran Abinader, ki se prezidan Repiblik Dominikèn nan, pou sa m wè k ap pase la, pou jan de imigrasyon masiv k ap fèt sou pèp ayisyen an, nou pa reflechi èske Abinader nan kòb Boulos konn pran nan ona yo, nan lòt enstitisyon yo, pou l achte enstwi bagay pou l vann avèk Leta ayisyen, èske Abinader pa t gen yon pousantaj nan kòb sa antanke de kouzen, èske se pa pousantaj sa k pèdi ki fè l mande anraje kounya se sou do ayisyen l ap pase raj la. Antouka pèp ayisyen ouvè zye nou menm jan avèk kriminèl Ariel di li di haa! Haa! Ouvè je. Sèl sa m ap di nou, m swete pou nou bay sa m di a anpil konsiderasyon e si nou vle nou kapab pataje l tou. Nou gen dwa kòmante l tou. Sa k fè m di nou kapab pataje l, se pou yon lòt moun ka wè l. Se pa pou m fè view, se pa pou anyen, e pa sa k enterese m. Jis pou moun ka tande. Paske pafwa gen kèk pawòl ki pa pale, ou tande l nan bouch yon lòt moun. Se sa k fè m mande nou pataje l. E m swete nou pataje l. Ke Bondye beni nou. Mèsi.